Nan kad 16 jou aktivis kont vyolans k ap fèt sou fanm avèk tifi, Solidarite Fanm Ayisyèn, SOFA, òganize yon seri aktivite pou make peryòd sa a, peryòd senbolik sa a. Pami aktivite sa yo, nou te genyen inogirasyon espas sur pou medam yo nan komin Pestel, ki chita nan katriyèm seksyon lokalite Joli Kibè. Nou te genyen yon rankont aktè nou te òganize tou nan komin Dam Mari, nan espas sur pou fanm yo nan komin Dam Mari an. E nou te òganize tou, aprè sa, yon rankont kominotè ki pote non Rankont Tab Sektoryèl. Aktivite sa yo te òganize nan dat 6 ak 7 desanm 2022. Nan nivo espas sur Pestel la, nou genyen entèvenant nou yo ki ladan l, yo genyen pou yo asire akèy ak akonpayman fanm ak tifi ki viktim vyolans. Yo genyen tou pou òganize aktivite sansibilizasyon, fè fòmasyon ak fè pledwaye kont vyolans fanm ap sibi nan kominote a. Pou rankont aktè a, nou te gade enpòtans sètifika medikal la genyen nan swivi jiridiko legal fanm ki viktim vyolans yo. Nou te genyen 3 entèvenant ki te avè nou nan rankont sa a, yo chak te nan domèn pa yo. Nou te genyen Stéphanie Siméon, ki se travayèz sosyal, ki te gade faktè ki anpeche yon fanm viktim pote plent. Nou te genyen tou Doktè Stanley Verrier, ki se jinekològ de fòmasyon, ki te gade kisa yon sètifika medikal ye epi gade konsekans zak vyolans yo kapab genyen sou fanm ki viktim nan. Nou te genyen Paul Emilien ki se jij titilè nan tribinal de pè komin Dam Mari. Li menm tou, li te gade kijan sètifika medikal la kapab itil pou swivi jiridiko legal yo. E nou te genyen aprè, rankont tab sektoryèl la li menm, ki te fèt aprè. Rankont sa a, li te reyini reprezantan divès enstitisyon avèk òganizasyon. Nou te gen lapolis, nou te gen lajistis, nou te gen reprezantan ministè kondisyon fanm ak dwa fanm ki te la, nou te gen reprezantan UNFPA ki te la, nou te gen tou reprezantan lopital avèk lòt òganizasyon kominotè de baz yo ki te la tou, e nou te gen sektè edikatif ki te la, sektè relijye avèk kèk notab ki te prezan nan rankont tab sektoryèl sa a. Tab sektoryèl sa a te plis chita sou yon bilan, t ap gade yon bilan sou zak vyolans ki fèt anndan kominote Dam Mari an, epi gade ki difikilte yo rankontre nan nivo òganizasyon yo, sitou sa ki nan priz an chaj yo, epi gade tou difikilte nan nivo lajistis ki kapab lakoz, kisa k ka lakoz yon fanm, yon fanm ki viktim pote, ki kapab lakoz plis yon fanm ki viktim ki fè dosye pa ka vanse nan nivo lajistis. Nou t ap eseye gade difikilte sa yo nan nivo tab sektoryèl la. E pi devan, nou te gade nan rankont sa a, kèk pwopozisyon kèk òganizasyon te fè nan nivo rankont lan pou yo te kapab gade nan pwochen rankont nou kapab genyen yo, kòman nou kapab chita plis sou kesyon pwoblèm ki poze anndan komin nan nan kad difikilte nou rankontre anndan komin yo. Epi, nou te gade tou pwochen rankont nou kapab fè anndan komin nan avèk plis òganizasyon toujou ki nan domèn prizanchaj sou kesyon vyolans sou fanm nan anndan komin nan. E konsa, nou kapab poze pwoblematik lan pi byen toujou epi fè lòt rankont, menm si se chak mwa oubyen chak 2 mwa nou ka fè rankont sa yo, men toujou fè rankont sa yo avèk divès enstitisyon sa yo anndan komin nan pou nou kapab poze pwoblèm vyolans sou fanm anndan komin nan e gade difikilte yo kapab rankontre nan nivo lajistis, lapolis e lopital ki ka lakoz yo menm yo pa kab fè swivi yo. Donk aktivite a te fini e m ap remèsye, m ap pwofite remèsye tout moun ki te rann aktivite sa posib. Nou te genyen reprezantan lajistis yo, lapolis, lopital ki te prezan, nou genyen patenè nou UNFPA ki finanse aktivite sa a pou nou. E n ap remèsye tout notab ki te rann aktivite sa yo posib pandan 2 jou sa yo. M ap di yon gran mèsi.